Pou moun ki poko konnen kijan sa yo rele gouvènman ayisyen an, kijan yo trete nou, nou menm lè Ayisyen. Men ki kote konsila ayisyen jeneral la ye nan Miami. Ou wè, pa gen parking pou moun pake. Pa gen afè parking. Se yon ti koulouk, yon ti kounouk, yon ti kounouk mezanmi yo mete pou regle tout bagay epi yo fè moun ki rantre vin chita dèyè, vin al chita deyò nan chalè. Yo pa konsène de pèp la, yo pa konsène de nou ditou. Se la ke yo mete nou. Epi yo fè moun vin chita deyò a nan chalè, yon solèy k ap touye moun, se la pou vin tann. Se la ki sal datant nou. Se konsa Ayisyen, sa yo rele gouvènman, se konsa yo trete nou. Sa se wont. Se wont. Epi nou se yon pil bagay, nou se sesi, nou se sela. Nou swadizan di nou anpil. Nou pa anpil, nou pa anpil vrèman lè n ap gade enstitisyon nou yo nan nenpòt lòt peyi, nan nenpòt lòt kote n ap gade enstitisyon nou yo. Franchman, sa se vrèman revòltan sa. Mezanmi. On konsila, on konsila, tout moun konn wè konsila. W ap rele ou di konsila, on konsila se deyò pou kanpe, e deyò pou chita, pa menm gen plas. Ti bagay la konsa se konn on kalòj. Ou konn lè w fè a desann kay moun? Ou konn lè w fè a desann kay moun? Inexplikab. Ebyen sa se vrèman a desann kay moun. Inexplikab. Sa, mwen menm premye fwa, yo te konn ap pale m de li, yo te konn ap di m ni. Wi. Moun te konn ap di m kòman sa ye, se jodi a mwen pa menm gon parking. Ou vin nan konsila ou pa gon parking. Se wonn nan pou fè pou al pake jis ki bò pou jwenn yon ti bagay kwense, se tankou yo fè yon ti avanse, yo ba w yon ti plas. Wi. Se pa yon bagay yo respekte w non, yo ba w yon ti plas. Menm anplwaye yo m gen enpresyon pa gen kote pou yo pake tou, se wonn yo ap fè pou yo jwenn pake. Ou wè yon ti ofis, chak moun gen yon ti kal bagay kwense, menm jan avèk Ayiti. Wi, yo fè yon bagay ki pou sanble nou. Menm jan nou fè l lakay nou, se menm jan tou nou gen nan tout lòt peyi, se menm jan bagay la ye. Non, moun yo dechennen, moun yo dechennen. Non, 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 sa pa rele konsila, sa rele yon bwat katon, sa rele yon bwat katon. Wi, se yon bwat alimèt. Sa pa fouti rele yon konsila, paske nou wè konsila nan tout peyi. Nou wè konsila, sa pa rele konsila. Se vrèman anmègdan sa wi. Ou wè ou menm, lè moun nan di konsa li pral, li fè siti, li pral, li fini gen rezidans li, li pral fè citizenship li. Se pou l ka retire bagay sa nan tan l, ou pa ka kont li. Non, non, moun yo dechennen, moun yo dechennen. Epi lè l vin isit la pou antre nan gwo bagay, li wè konsila, li wè ofis. Menm yon ti biznis, moun nan ap vann yon ti bagay, ou wè moun nan gon bèl espas, li gon store, li gon bèl espas pou l resevwa. Nou menm, kote n ap resevwa pou dokiman moun, hein? Si gon pwoblèm la. Tout moun se kanpe deyò, chita deyò. Men ni non solèy cho. Non solèy cho. Non solèy cho pou chita deyò. Se sa yo rele gouvènman ayisyen an. Epi ou gen tout bagay nan peyi w. Wi. Ou gen tout biwo nan peyi w k ap fonksyone. Ou pa kat bann visye, ou pa kat bann salòp. Non, gwo salòp yo ye.